Pèp ayisyen, nou pral kriye. Timoun, m gon frijidè pou vann wi, li pa gen pòt, nan met rido ladann. Kè nou wè koze. 3 timoun, timoun ooh. Timoun ak bon ti bèt. Bagay la pral grav wi. Lè w renmen avèk yon fanm ki gen gwo san, nan yon semèn, li ka kite avè w nenpòt 50 fwa. Pa vin fè moun yo kouri la. Moun yo toujou ap di, Ayisyen se dyab. Epi kan yo antre Sendomeng, migrasyon yo toujou bat yo, pran lajan yo, epi yo pa janm manje migrasyon yo. Kòman? E dechantè pale. Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Di yon fanm li bèl 10 fwa, li pap janm kwè w. Eseye di l li lèd yon sèl fwa, sa pap janm soti nan tèt li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen bon fanm nan mond sa toujou wi. Poukisa? Kouzin m nan ap koze a yon ti fanm, li fè l kado yon pat, yon bwòs, yon deodoran. Kyèt mesye! Pa vin fè moun yo kouri la non. Gason se tankou manyengwen, toutotan w poko touye l, li pap janm sispann fè bri nan zòrèy ou. Ti John, Ti John, lage kamera! Gen anpil fanm nan mond lan ki pa bon moun non. Poukisa? Imajine w, madan Jida fòse Jida pou l vann Jezi pou l achte grèf. Timoun ooh! Timoun ak bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Nou pral manje tè wi. Moun yo toujou ap di lè yon gason jwenn yon bon fanm, li jwenn bonè. E lè yon fanm jwenn yon bon gason, li jwenn lannwit. Pa vin fè moun yo kouri la. Ayiti se sèl peyi moun pa ka fè lago kache. Poukisa? Y ap panse se bandi k ap kouri dèyè w. Bagay la pral grav wi. M tèlman konnen edh Ayiti fòkè, yo annik bay kouran, m pase rad mwen yo san lave. Tande byen wi peyi an. Manmi love, dam ki tap priye bò lakay ou a menm. Bagay la pral grav wi. Gon dam bò lakay la kap priye, i di tonbe dyab, i te gon fo dan nan bouch li, i tou sot tonbe. Kòman? E dechantè pale. Manmi love, m gen mennaj mwen ki pa vle prezante m lakay paran. Ban m on ti konsèy. Pèp ayisyen nou pral kriye. Zanmi m, depi w renmen yon fanm, i pa vle prezante w kay paran l, bay yon gwòs. Poukisa? W ap wè tout fanmi an reyini. Kòman? Kòman mwen? Manmi love, e nèg ki pa renmen bay fanm lajan yo, sa yo renmen di? Pèp ayisyen nou pral kriye. Depi nèg la pa renmen bay fanm lajan, w ap tande l di, m gon kòb k ap tonbe nan semèn nan wi, depi tonbe m ap jere w. Manmi love, samdi ak dimanch. Pa vin fè moun yo kouri la non. Apati de samdi a dimanch, tout moun ret lakay yo. Poukisa? Paske m pral aprann kondi machin. Timoun ooh! Timoun ak bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Chak dimanch m legliz, m ap mande Bondye kay ak machin, li pa janm ban m anyen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Moun nan bay 10 goud nan ofrann legliz, l ap mande Bondye kay avèk machin. Frè m, ou konn tande Bondye nan vòlè? Kòman? E dechantè pale. Manmi love, e moun figi di yo, sa w ap di pou yo? Bagay la pral grav wi. Ala bagay se lè w gen figi di. Ou chita byen poze w trankil, epi y ap mande w sa w genyen, ak kiyès ou fache. Manmi love, m kouche a yon fanm nan kabann, m manyen isi, m manyen bò isi, m pa konprann. Bagay la pral grav wi. Fanm nan kouche avè w sou kabann, ou pa ka wè si se fas li ba ou oubyen si se do l. Ala mizè pou fanm chèch. Kyèt mesye! Manmi love, ane a pa bon mwen menm non. Menm yon tenis m pa gen. Pandan w ap kriye paske w pa gen tenis, gon lòt ki gen tenis li pa gen pye. Oh, gad lavi. Manmi love, Jessica gon bann manti li te konn ban mwen. Pale avè l pou mwen. Pa vin fè moun yo kouri la non. Apre ay papi, wouch papi, li fè m mal, pa ban m ankò. Ki lòt manti w te konn bay mennaj ou ankò Jessica? Manmi love, e medam k ap plede pran tap nan men vakabon yo, sa w panse de sa? Nou pral manje tè wi. Lè se manman w ki ba w ti kout pwen, ou prèt pou devore granmoun nan. Kon s on vakabon, ou rete wouch papi, ay papi. Timoun oo! bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Manmi Love, e fanm ki pa gen bouda yo menm? Lè fanm nan pa gen bouda, pwoblèm wi. Poukisa? Dèfwa l ap mache, ou pa ka konn si se vini l ap vini oubyen si se ale l prale. Tchòk. Kòman? E de chantè pale. Oh! Ti moun bon ti bèt wi. Avèk gen isi.